fè mal. Enben, jodi a nou wè tande Monseigneur k ap di si Dorval pa jwenn jistis, m pa kwè Jovenel ap jwenn jistis, e si pa gen jistis pou Dorval, pa ka gen jistis pou Jovenel, yon Monseigneur ki repete yon bagay konsa. Bon, ann kite sa, nou konnen tout nèg ki politik y ap fè, Jis yon segonn, Salomon. Jis yon segonn. Medam, mesye, pandan n ap pale Ayiti dwe renèt, Ayiti dwe reviv, nou menm fòk nou reviv tou. Men nou gen yon pwoblèm la, fòk nou pran konsyans de li. Konsyans lan se kisa l ye? Nou konnen mwen menm pèsonèlman m pa janm yon moun k ap preche vyolans, men gen yon kesyon preche vyolans, epi gen yon kesyon defann tèt ou. Lè ke w dwe defann tèt ou, lè w dwe defann nasyon an, lè w dwe defann kay ou, se pa vyolans w ap preche non, paske w ap defann. Si w pa defann tèt ou, w ap disparèt. Jodi a la nou rive nan yon faz ke gen yon gwoup moun, gen yon gwoup oligat ki sòti pou detwi nou, ki sòti pou disparèt ou menm kòm Ayisyen. Jodi a la, lè Boulos, menm lè w tande ou pa, menm lè w pa tande Boulos pèsonèlman, ou pa tande Dimitri pèsonèlman, mesye sa yo, yo gen de rasin. Yo gen de rasin, yo gen pitit pitit yo ki met nan tèt yo, menm sa papa yo fè a, ap detwi la aktyèlman, ebyen se sa yo pral, se sa yo pral gen entansyon fè e nan, ann di nan 10 an, nan 25 an. Pitit yo se yo ki pral retounen an Ayiti pou fè menm tenten yo. Donk, nou menm fòk nou deja prevwa sa pou nou koupe rasin nan depi kounya. Pou nou stope rasin nan. Lè m di sa, se pa vyolans m voye moun al fè sou pitit e ki kont. Men senpleman, fòk nou fè de preparasyon pou jan de bagay sa yo pa janm repete ankò, pou lè Vòb, lè Boulos e ensidswit, ke yo tou pran egzil nèt e ke yo remèt a leta ayisyen tout sa yo dwe. Epi nou pale egzil. Egzil la se sou yon fòm. Sa vle di ke gen yon fòm de prizon pou nou ba yo, pou kriminèl sa yo pa jann repete jan de bagay sa yo anndan peyi an. M pa dwe pran yo menm sèlman kòm egzanp non. Fòk nou pran seri de ti nèg nwè menm jan avèk mwen ki gen entansyon kraze peyi an pou nou pa kite sa repete. Pou ann di si nou ta pran yon egzanp tankou m, si m ta gen entansyon kraze pou m pa kite pitit pitit mwen vin fè menm bagay lan, jodi a la nou gen yon peyi a sove medam mesye. Nou gen yon nasyon ke nou dwe sove, nou gen yon Ayiti ke nou dwe sove. M pa kwè ke se kèk ti grenn nèg ki gen pouvwa, ki gen otorite pou vin kraze peyi sa ke Bondye ban nou an. Donk, ke ansèt yo bay san yo pou nou an, medam mesye. M pa kwè l jis. M kwè ke jodi a la, se yon dezonè l ye, se yon dezonè l ye lè n ap gade nou wè se yon ti gwoup nèg ki ap kraze yon peyi, nou menm nou aksepte ak sa, nou menm nou dakò ak sa, yon ekip nèg nwè menm jan avèk mwen, ti nèg tèt grenn, ki aksepte ap travay pou yon gwoup nèg pou ap kraze yon peyi. Ou leve w, ou leve w, ou jwenn yon peyi kankou Ayiti, olye pou nou ta anrichi peyi an, pou nou ta anbeli l, se kraze n ap kraze akoz ke nèg ap ba w kòb. Frè m, deba fòk nou ale, fòk nou fè l o pli o nivo, medam, mesye, Ayiti pa ka peri. Ayiti pa merite sa. Ou menm kòm sitwayen, ou pa merite sa. Pou jan pou jan ke w travay di nan vi w, pou jan moun respekte w nan tout kote, peyi Dayiti nou la. M ap pale w aktyèlman la klas politik, pou pa di le peyi. Frè m, ann avanse. E, Jimmy, m ap pran yon swivi pa rapò avèk analiz ou yo. Kesyon de, ou di, e jodi a se pa yon kesyon de, e jan moun yo ap di a, e kòmsi n ap preche vyolans, men pito se yon vanjans. E m pral di w yon grenn bagay kote nou ye a. Bon, ann gade byen pou wè jodi a vre. Jodi a, ou gen tè anndan peyi a, nèg moute sou tè w jan w vle, bon, ou menm ki aletranje a, kòmsi ou bay vag. Ou oblije bay vag paske si w kontinye e vin defann bagay teritwa w, nèg ap tiye w paske nèg ap pran jij, jij la pran e ki bann zenglendo, e nèg ak zam vin sou teren an, fò lè w sòti lòt bò. Gen anpil dyaspora, lè yo sòti lòt bò yo vin regle afè tè yo, se vole yo vole, se pa bon pou yo ki sove yo. Bon, ann kite kesyon sa ankò, moun nan voye kontenè li isi, voye plizyè machandiz isi, ou tande li rive nan dwàn nan, nan pò a, yo pa jwenn afè yo, bon, pa gen kote pou y ale, ale rele tout moun yo gen nan gouvènman, y ap pase yo nan rizib, paske nèg isi a gen pi gwo kòb, nèg isi a ka bay kòb, e yo ta nèg ap voye yon machin isi, kòb yo mande l, e ba li te ka achte menm de lòt bò a, nou wè kòman mechanste a. Sa vle di, la ankò, ou wè nan ki kòman yo pran, y ap malmennen w. Gon lòt bagay ankò ou pale pa rapò avèk pitit nèg sa yo ap vin pi mechan ke nèg sa yo. Wi. E mwen ba w kòman ou fè pitit nèg yo ap vin pi mechan. Jodi a, nèg sa yo, omwen, yo te konn moun, yo pale a moun, yo te konn fè jesyon. Pitit nèg sa yo pa fè jesyon. Si yo pa fè jesyon kounye a, se sou sa w genyen y ap vin pote boure. Sa vle di, e pale yo jèn, yo gen, yo kounye a yo gen rapò de fòs sa ki se bandi avè yo, gen polisye avèk yo, yo panse yo ka fè nenpòt bagay, yo pa reflechi. E lè konsa kounye a, yo pral moute sou, lè teritwa pa yo a, yo fin vann, yo pa gen kòb nan men yo, yo nan fimen krak, yo nan jwe kazino, yo nan tout bagay, yo nan bòbòch. Ebyen se sou teritwa pa w yo pral moute. Se sou sa w genyen yo pral moute. Ou menm ki bò kote yo a kounye a, se sou presyon. Lontan yo te konn ba w kòb, lè papa yo te konn vini yo ba w kòb, yo fè de presyon, yo ba w kòb pou w kapab kite zòn nan, pou yo achte li, pou yo kapab posede l. Yo menm yo pap nan ba w kòb, se presyon y ap fè sou ou, e y ap tou gen notè yo, y ap tou gen jij yo, y ap tou gen avoka yo, epi sa w tande y ap poze sele, y ap tou gen gouvènman yo, yo poze sele sa w gen an. Sa vle di, si n pa fè yon mwayen pou nou parèt, e n ap disparèt. E jodi a, fò nou kreye tout mwayen posib ki genyen pou nou pa disparèt. E sa fè wè nèg yo pa vle kite lekòl fonksyone ann Ayiti, nèg yo pa vle kite anyen ki gen rapò ak edikasyon, anyen ki kapab pèmèt klas mwayèn nan emèje e fonksyone ann Ayiti. Nou wè klas mwayèn nan kòmanse dekapite pa rapò ak yon moun k ap fè efò pou jodi a nan klas mwayèn nan. Nou wè yo mete kidnapè la kounye a, yo itilize menm nèg ki nan menm klas ansanm avèk klas pòv la, yo fè yo devni afranchi. Ba yo zam, mete yon zam nan men yo, ba yo mwayen, epi y ap fè kidnape moun ki nan klas mwayèn nan k ap fè efò. Kòmkwa, pou nèg ki nan sektè boujwazi a pou l toujou gen kòb, pou moun pa rive jwenn li. Ou menm ki te gen efò w t ap fè, ou te gen yon 100 mil, 200 mil dola ameriken ou t ap sanble ou fè yon bèl biznis ann Ayiti, ou wè yo voye w kidnape w, lè y ap mande w, yo mande w 300 mil dola. Yo mande w kòb ou konnen ou pa t genyen oubyen benefis ke w te kapab fè nan biznis lan, kòmsi yo elimine w nèt sou teren an. Fizikman yo elimine w. Sa vle di nou wè se yon konplo nou pran la. Men kòm nou wè se yon konplo nou pran, èske n ap kite konplo sa li kontinye fèt jiskaske nou pèdi teritwa a nèt sou son gwoup nèg siwo-libanè melanje avèk lòt nasyon k ap vin la enpoze moun sa yo vle, oubyen jodi a èske n ap fè fòs nou pou nou wè kòman nou kapab batay kont, an di boujwazi delenkan sa yo, boujwazi salòp sa yo, revandè sa yo e ki kontinye kenbe peyi a an otaj, yon ti gwoup nèg ki pran peyi a an otaj. Jodi a m panse ke Ayisyen k ap viv ann Ayiti, Ayisyen k ap viv aletranje yo, nou gen enterè pou nou ini fòs nou, pou nou fè yon konplo kont nèg sa yo, paske jodi a, si n pa fè yon konplo, m p ap ba w manti, kote w ye lòt bò a la, fredi ap fin touye w, ti kòb ke w gen nan men w lan, ou nan peye bil maten, midi e swa, w ap peye taks, konsa nèg isi menm, nèg a li menm li vin nan peyi a, li menm fè sa l vle, sa l vle pito, w a di peyi a te siyen, e nou p ap pale de Boulos sèlman, Jimmy, nou p ap pale de sèlman Dimitri Vorbe, gen anpil lòt nèg, gen Bidyo, gen Beausang ki kontwole APN nan anba, gen Bidyo ki kontwole plizyè pò, gen Chérif Abdallah, Jimmy, gen lòt tankou Samy Handal, gen Akra ke yo te kenbe nan bato sik, nou konnen bato sik, bato dwòg sa, li menm ansanm avèk Dimitri Herard. Depi lè a Jovenel fè erè, nou pa ka kenbe yon nèg nan kesyon bagay dwòg pou w ap kenbe l la bò kote w, ou te livre nèg sa depi lè w vini an, se pi gwo erè Jovenel ki te fè. Enben, jodi a ou gen Akra, ou gen plizyè lòt nèg sa yo, pa rapò anpil nèg ki nan sektè prive a, yo kenbe peyi a la. Se pa sèl Boulos. Boulos ak Dimitri Vorbe yo mete yo devan. Men gen anpil lòt nèg la ankò, gen Charles Henri Baker, gen Aped. Moun sa yo nou p ap bliye yo, Jimmy. Sa vle di moun sa yo, yo nan kenbe peyi a, souse peyi a, kenbe malere malerèz nan sa yo ye a. Men yo gen gwo byen, gwo gwo byen nan Site Solèy, pandan w wè Site Solèy, jan l ye la. Pou w konprann APN nan la, la bò Lasalin nan la, nèg yo ap fè gwo milyon. E y ap fè gwo milyon pou wè kòman moun Lasalin ap viv. Ou wè la ankò, Pò Lafrik, yon zòn Akayè, kote chaje ak bandi. E se menm lè yo kreye bandi sa yo ankò pou lòt moun pa vini moute sou teritwa yo. N ap konprann kòman.